Kòm frè yo pa la, m te gen m te pou sòti, te tou fè ti sòti. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Mwen trè byen, tout bagay anfòm. E di m non, kote w ye di lò, paske m wè m rele misye, m wè m pa jwenn li. Li gen randevou ak misye, m rele m pa jwenn li. Li pa la non, li vini pot 2 semèn depi sòti la. Ah, m rele, ou pa rele l sou telefòn tou? Wi, m pale ansanm avè l. Ah, li ok, dakò, men m pa rete non. Ebyen ok, mwen menm tou e sòti n ap sòti. Kòm m rele m pa jwenn li, lè l vini w a di m epi mande pou li. Ebyen ok. Sòti n ap sòti? Wi, sòti n ap sòti. Ah, ebyen ok. Kèt, e pa depi avanyè Dayou rele m, di l ap vin lakay mwen, m pa wè l. Bon, fò m al lakay li pou m wè sa l gen, paske akoz de kidnapin sa, m pa vle kidnape yo kidnape, kidnape, kidnape. Fò m al lakay li. Kèt mesye, genlè misye pa vini ankò jodi an. Misye blaze m monchè. Sa fè 3 fwa misye fè m sa menm. Genlè lavi a pa vle m. Antouka, m ap vanse pou m wè. Ja, depi maten m vin la, m fè yon ti travay la. Kounya m pral gade sa m ka fè menm, m tounen rele Redilove ankò pou m konn sa m fè. Cheri. Oh, men sa k pase cheri? Kòman kanmenm la bebe? Oh. Mwen pa ou rele m ou pa jwenn mwen cheri. Mwen pa ou m apèn parèt m ap salye w epi ou Pa fè m sa, m pa renmen lè w ap di m sa, ou rele m ou pa jwenn mwen. Kòman w rele ou pa jwenn mwen? Cheri, m rele w m pa jwenn ou. Pandan m retounen pou m al fè apèl ankò telefòn mwen di chay cheri se sa k fè sa menm. Oh, ou oblije eksite pou sa bebe? Ou wè, chak jou m di w sa. Sa k pase? Ou wè mwen menm ou wè la, ou respekte m. Paske mwen menm ou wè fanm, lè w wè fanm nan ou fè l, ou fè l, ou fè l, ou fè l, gon lè, jou a p ap pou ou. E lè jou a p ap pou ou, lè sa w ap bezwen mande padon, lè sa w p ap, ou p ap jwenn padonab, oke? Men sa m fè w la cheri, men ki pwoblèm nan? Ki bò w te ye? Tann dat mwen t ap tann ou sou pakè a. M gentan antre lakay mwen, m remet rad sou mwen, m sòti. Ou sot, m tounen, m tounen, m ajenou. Talè, talè, kote w te, kote w sòti ankò? Kèt mesye. Yè swa pa m fè m dòmi tou sele. Tèlman granmoun sa gon jan nan kò l, li jwenn mwen la, m ap soti. Kounye a l pa menm konnen kote m prale a pa kote m prale, li kenbe m trè di, l manke rache ponyèt mwen wi. Ah! Sa m ta fè la? Antouka bon m al chanje m. Djayou! Djayou wi! Sa w genyen w ap pale pou kò w konsa? Ah papa e pa anyen. Ah ebyen ok, pa gen pwoblèm ti jan. Sa m fè la, m pral eseye rele Redjilove la toujou m gade si m jwenn li. Byen ke sè l la te di m li pale avè l, sè l la di m li pale avè l, mwen menm m rele l m pa jwenn li. Shit man, m pa jwenn misye non. M konn sa m ap fè. M pral kote depite a, depite a ap pran enfòmasyon de misye paske li gen dwa tcheke depite a, misye gen dwa al nan bagay politik. Moun sa yo toujou ap pale pawòl politik, politik, bagay sa yo. Poko, sa w di m ankò? Ou benyen ou soti, kounya la, kounya w ap chache. Wi, se sa. Ou te bezwen sòti, ou pa t konn sa pou te fè, w ap chache pawòl, e pa vre? Kòman m te bezwen sòti? M rele w m pa jwenn ou, telefòn mwen vin dichaj. Telefòn, pandan telefòn mwen dichaj, kounye a la m ap vini, machin nan an pàn. Menm kote a tou, m tou met kite l nan garaj, pandan m kite l nan garaj la, epi m vini, men kounye a ou di m ou ben ou sot, ou pa t rele m, pa ban m sa. M pa t rele w. Ou pa t rele m. Verifye telefòn ou si w wè si m pa t rele w. W ap wè konbyen apèl manke m ba ou. Li pa ka menm wè, li pa ka fèmen che, kèt cheri, men li pa ka menm ouvri, li pa ka ouvri, li pa, ou pa wè? Li pa ka ouvri, li chaj. Mwen si m pa t gen respè pou ou, m t ap fout ou yon kalòt. Oh! Antouka, sa pa pwoblèm non. M ap fè yon poze la toujou, sa k anpeche yo a vini. Paske pitit Bondye m ye, m konnen Bondye p ap bliye m. Sa m ap fè la, m pral benyen, m pral chanje rad sou mwen tou, pou m ka al ka debite a. M pral benyen la, m pral chanje m la. Bonswa, pè. Oh, kòman w ye, pitit mwen? Byen, e ou menm? Mwen anfòm, wi, di m non, kòman, kote w prale lè sa menm? Dayè m pou kote w la? Oh, lè sa, dayè w jan, jan. M ka antre? Ou ka antre, pitit, men lè sa ou prale w ap pati. Men sa k pase menm, poukisa? Paske gon bagay kidnapin. Men dayè w wè la, si m pa mete sou li, lè nèg yo wè nan lari a, yo pa kidnape, yo t ap pran mwen deja. Men ou konnen nèg yo granmoun. Dayè w andedan, pitit mwen. Wi, paske depi avan li rele m, li di m pral wè m. M wè m rele l, m pa janm tande l, m vin gade pou m wè sa l genyen. Bon, wi, m te jwenn ak Djayou vrèman, li t ap sòti, m te pran l, m te vin ak li, paske li te fè nwa. M pa t vle nan pwoblèm, paske ou konnen sitiyasyon peyi a, y ap kidnape moun agoch adwat. M pran l, m te vin ansanm avè l, li te lannwit. Men kounye a Djayou anndan, ou ka rantre, li pale ansanm avè l. Ok, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm. M prale li anndan. Cheri, demwazèl sa menm, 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 li vin la, sa li vin chache. Kounye a, li konnen, m pa di, m pa di se meday ou nan men, pou li bay moun. Chache moun bay. M ta fè bagay timoun demi se krèy, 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 krèy. Li konnen mwen menm nan krèy sa. Kèt menn, nèg yo genlè pa vini jodi a non menn. Kèt oh! Bon sòlda, banm rive sou misye menn. Men cheri, banm di w, sa w di mwen la, ou ta pral ban mwen. Wi, m ta fout ou yon souflèt. Ou pa respekte yon senatè menm menm non. Non ou pa respekte yon senatè, enposib. De ki lakyè mwen te w ap pale m la, senatè? Wè ou menm, kounye ou bezwen avili m sou rezo sosyo a vre, ou bezwen avili m ou pa konn sa pou w fè, ou pral bay yon senatè yon kalòt, yon senatè la repiblik. Ou kòmanse fè m eksploze la. Pouki? Cheri, nou pa ka nan diskisyon. Ay, diskisyon pa p rezoud anyen. Ok, se dyalòg ki rezoud tout pwoblèm. Ok, banm chita pou nou pale. Kounya, m ta renmen pou banm eksplikasyon kote w te ye ki fè lè m ap sone w la m pa janm jwenn ou an, kibò w te ye? Oh sista, epa w kouche? Ma chérie, Kòman w ye? M pa pi mal non, e mwen? M byen wi sè m. Chita non. Ok. Bon, epa depi avan yo rele m ou di m pral lakay mwen m pa janm wè w. Sa k pase w? Pitit, m t ap soti vrèman. Kounye a papa m kontre avè m akoz ou konnen de kidnaping ki deyò an bagay sa yo, li pa vle m soti. Li tèlman fache, li tèlman boude, li manke rache tèt mwen pitit. Hey, tèt chaje, granmoun sa pa jwe menm. Woy! Jan l ye la pitit mwen, li pa jwe ditou. M pa konn, mwen m pa konn kòman granmoun sa fè ye konsa. Wè, ou konnen afè kidnaping sa vre, gen rezon, men granmoun nan pa dwa kenbe w di konsa, fò li pito sòti oh. Antouka sista, m byen kontan sa l fè a wi, men li pa dwe jennen m twò di konsa oh. Non, non, e je nou ye, ou konnen fò fè ti sòti, bagay sa yo, kòman sa l ye la. Antoulèka sista, sa w regle menm? A ou konnen m la madanm la, m pa regle anyen, se ou menm. Wi boo. Ou pa wè, byen l ap veye tande sa n ap di la wi. Ou wè pou konnen, fò y veye, pitit fi genyen, pitit fi genyen fò y veye. Li menm li se fèy sosi, mwen m se flè dizè. Son tan nan pase deja. Wi oh. Sa nou gen menm, n ap pale timoun yo, kòman nou ye, n ap pale? Nou byen, nou byen, n ap Ok, ok, pale non, nou mèt pale. Lè w fini Djalo, m bezwen w. Dakò, papa. Ok, m deyò a. Dakò, m ap vin jwenn ou. Antoulèka, sista, pwoblèm. Jan w wè l ye la, pitit mwen. Bravo, papa. A mande granmoun jalou sa. Epi fò i fè jalou, ou konnen, deyò a pa bon, non, deyò a pa bon menm. Fò i fè pridan. Bon, sa n ap fè, sista? L ap fouti sòti. M pral kondwi w. Fò i kondwi m paske m vin lakay. Depi avan yè m pa wè w vre non, sis. Epi fò, ou konnen, fò w pale avèk pè a anvan, ou pa ka pa pale avè l. Sa, m pa konn si l ap kite m ale. Epi se pou i pale avè l anvan pou wè si l ap kite w ale. Antouka, m pral di l sa. Bon, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou la. Sa k pase menm? Jan w ap manyen ti bab, ti bab anm sa yo menm. Ti bab mizè sa yo, jan w ap manyen yo la, pa di m se pati w pral pati w ap fè m douch non. Yo sa ki la menm? Oh kolòn. Sa ki la patnè? Oh, sa ki gen menm? Pa nèg yo pa vin jodi a non baz menm. Nèg yo pa vin menm. Sa k fè sa menm? M pa konnen. Ah monchè menn, kidnapin yo menn, e yo vin dèyè la, e kote nèg yo vin la ye menm? Depi m la depi maten. Depi maten m la, m ap gade anwo, m ap gade anba, m pa wè mesye yo. Ah mwen menm tou menn, m ap mache tout la menn, m pa ka wè nèg yo menn. E voye m voye m wè w kanpe la ye menn. Kot nèg Men malgre sa, malgre sa, m ap panse avè w wi menn, m ap panse a pwoblèm ou yo paske ou konnen mwen menm, bagay yo pa bon pou mwen tou men ou menm, jan m wè bagay yo genlè ou pi mal. Ah monchè, m te gentan esplike w ka deja monchè menn. Ey nèg yo, randevou m gen a nèg yo m vin la menn, pou m ka jwenn nèg yo menn, paske m bezwen bagay la menn. Antouka, n ap rete la, n ap swiv, n ap veye anwo, n ap veye anba paske se nan kidnapin nan pou nou te ka jere bagay yo. Ah monchè. Apre de sa, tout bagay negatif wi. Kyèt menn. Ah pa ou konnen zanmi m nan vin kote m fò m al kondwi l. Wi wap kounya wap fèm douch fò wal kondwi manyen ti bab kilè w te gen amou chye pou mwen konsa wap manyen ti bab sa yo konsa wè jan ti bab mizè sa yo konsa Dayou ah wi pranm nan fout pranm nan ou mèt pranm Dayou sonje m di w afè bagay kidnapin sa pa soti la nou. Wi m konnen papi m pap rive la bon m bon ou mèt kite wap pati. Ebyen ok pati men nou pa gen pwoblèm wap rive kay ay. M pa kwè map rive, map mete l nan wout pou tounen. Ebyen ok non ou ka rive kay ay paske se jan mawon li ye ou se paske lè de moun ki zanmi li vin lakay ou ou menm wal lakay ay tou nou pa gen pwoblèm men pa tèlman rete paske sitirasyon an pwoblèm men pa di tou se nèg yap fè pou tou non wi ok cheri. Eh kounya la gad kòman li vin pranm. Li vin kaka m lap manyen ti bab mizè sa yo. Lap di m o wi li pral kay Janmay. Ouch li pral kay Janmay. Li tou se yo se mwen. Wi. Pandansetan ou di m pou m ba w esplikasyon kote m ye a. Tande byen, m ap vini. Ou fin rele m, m di w m ap vin pase jwenn ou. E pa vre? Ebyen, rezon k koz m pa pase, Machin nan vin an pàn. M rele w, m pa ka jwenn ou akoz telefòn mwen vin dichaj, m pa ka rele w ankò. Sa m fè? M oblije vini, ou wè se la m vini. Se pa fòt mwen beb. Fò w ka konprann. Pa banm kenbe pawòl sa pou ou. Sa k pase? M rele w depi, m rele w depi byen bonè m rele w. Mwen di w m sou palke a. L ap fè sere. E ou konnen lari an pa bon. On sèl pawòl de kidnapin, kidnapin, kidnapin. Antouka men pa gen pwoblèm non nou poze a vle di nap poze nou la toujou a vle di nou pap dekouraje non nap toujou rete pozitif pou nou jere afè gang nan paske ou konnen kounya la pa gen vi non san sa se la lavi a ye menn m pa konn si w konprann. M konprann wi men pa gen pwoblèm men map tann ou menn. Se pwoblèm sa menm map bat pou m wè si m te ka jere a wi cheri. Pawòl kidnapin sa fè tout moun frekan. E m rele w nan telefòn m di w konsa, ah cheri vin dèyè m wi m sou palke a. Ou di m wi w ap vin dèyè m. M ret chita la w pa janm vini. Jiskaske m nève m ale. M vin la. M benyen. M resòti ankò. Pa dat m vin la e kounya w ap rantre. Men ou te sòti kote w t ale? Kote w t ale? Men ti rad w ap mete men yo w ap sòti. Men si w kite yo kidnape w. On jèn fanm mwen ye wi. M konnen se jèn fanm ou ye wi. Ebyen mwen yon granmoun m ye. A di paske w avèk yon senatè a, a di pou w fè sa w vle, pran kò. Kounya. Ou fè tèt mwen fè mal wouch. Ok cheri, cheri, tande, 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 cheri, ann kite sa. Ebyen nou rete poze la, mwen m poze m ap veye anwo e m ap veye anba. Ebyen ok sa l ye menm. Kote l pase n ap keyi l. Oh! N ap pran l depi anlè. Yeah, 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 E m konnen Bondye pi fò tou. Oh! Wi. N ap kite sa cheri, diskisyon p ap mennen nou okenn kote. Ou konn sa k pase la? Ah, m konsyan ke m konnen m twò cho, cheri, m konnen. Ou konn sa. Son pakèt mizè pou mete la, son pakèt pale anpil. Tout sa pou fè nan kay la son pwoblèm. Men mache pa bò tan. Mache pa bò tan. Chalè ap touye m. Fò n chache rezoud pwoblèm kriz peyi a. Kidnapin agoch adwat. Ki de kriz peyi w ap vin pale m la? Ah non, m panse w te renmen peyi w. Dayou! Tè kou an di w ap sòti, bon fè rapid pou nou, chalè kwe jan kouche ou di w p ap rete, bon w ap pase. M ale fè a. Ebyen ok pitit mwen, nou pa gen pwoblèm, fè kout jan nan lari a, chaye manman w pou mwen. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm cheri, ale byen. Dakò, ok. Pòte nou byen. Dakò. Hey! Bon ti gregre mesye. Mwen la m t ap chay kote m t ap bèy mwen. Jan m wè bagay yo la mwen manke. Oh, alon kaka. Bezwen nèg, gad jenn gason. Mesye, m panse w te renmen peyi w wi. W ap pale m de bagay sa w ap pale m. M panse w te renmen peyi w cheri. Non, pa fè m sa. Non, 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 non. Franchman, ou fè tèt mwen fè mal avèk tenten peyi sa w ap pale m nan la. Cheri, ban m di w, ban m di w. De tout fason, m gen m al kote depite a la, paske l rele m, li di m fòk nou chita pale pou n konnen ki kote nou pral ansanm avèk peyi a, paske se nou menm ki otorite peyi a, nou pa sipoze kite peyi a ap kraze nan eta sa. Ki la mesye? Nou gen chèf avè nou la mesye? Non, non, pa chèf la non. Eskize m rive sou nou wi. Antouka, senatè a la li menm fò l ka rezoud pwoblèm li gen pou l rezoud yo. Ok. M pral kote depite a la, pandan m pral kote depite a pou nou chita pale, pou n konn kisa n ap fè ansanm avèk peyi a. Paske nèg yo, yo menm, y ap pran kòb peyi a, vin envesti lòt kote, nan lòt peyi, fè bèl bagay nan peyi moun, peyi yo menm yo kite l ap kraze. Sa m pa dakò l, m pa renmen l. Mwen ansanm avèk depite a la, nou pral chita pale pou n konn kisa n ap fè. Dakò cheri? La mesye, si n bay lapolis avè nou la mesye, m pa byen konn kiyès nou ye. Non. Fò n gade m byen, nou wè kiyès se yon mafya m ye, m se yon gangstè. Ya m fè lari, ou konprann? Ya m ap vire, m ap vire avèk yon gran patwon la, l bezwen sekirite, ou konprann? Sa di m pa konn si nou an mezi pou n travay. M gen bagay, m gen fleng la mesye. Non, e sa n ap chache. Sa n ap chache monchè. Se an rechèch nou ye. Ou konprann mwen? Oh. Sa di, si n sou travay, m ap ban nou nimewo m, n ap tou akonpanye m. Paske m wè la klè mesye, nou twò klè la. M flannen m ap flannen la. M wè nou twò klè gen mesye, n ap tou, n ap. Ebyen. Antoulèka, m gen pou m al fè yon ti repoze m paske m te nan lari depi maten, ou menm gade bwè w ap bwè. Kòman m ap fè pou m pa bwè? Fon ti bagay ansanm avèk. Fon ti bagay cheri, fon ti bagay. Ah konsa menm ou reflechi cheri? Ou gate sanm, ou gate sanm. Konsa ou reflechi, ou gate sanw? Sak pase? Kounya, lè mwen tande yon madanm senatè ap pran lari, senatè pa la, e pa anyen. Li gen lòt moun li deyò, lap pran plezi l. Ou wè ki di w sa l te fè? Li soti l antre pou vin jwenn li ap bwè. Antouka bòs la, e pap gen pwoblèm non, tankou jan ou di an, son bagay mwen menm map chache anlè. M pa jwenn li. Oh, jwenn li atè tou pran l monchè. Antouka menm jwenn li m ap gentan pare menm pou m pran l. Ou konprann? M tou gen bagay pou m ban nou la, ou konprann? Non. Ayiti m pa ka ban nou dèyè do patwon an. Men pa gen pwoblèm. N ap akonpanye m. Wi, m ap akonpanye w bòs. Pa gen pwoblèm non mesye. M pa mache a move nèg non, m gad kiyès ou ye. Non, non, non. Ou pa bezwen pè monchè. Wi mesye. Pa bezwen pè monchè. Nou swiv mwen. Dakò. Ok bòs la. Ou pa vo lapèn a pawòl ou yo. Ok cheri, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Men yon senatè rete yon senatè. Mwen m di w sa. Kèt! Madanm nan pa pral fache la mesye bon. Lè m wè m fatige se vre de twa fwa m pa fè yon ti bagay menm menm non. Antouka, m al dòmi la pou m ka ale m kay kote depite a pou m ka m pa janm konn ki aksyon m ap mennen laba. M al dòmi. Bon mafya, kanpe la. W ap gade m. Mwen pa wè moun. Pase tiye kaka nou min. Se premye fwa, se premye fwa w wè moun. Sa k genyen, sa w ye? Chèf ou ye, w ap gade m nan. On mafya wi bòs la. On mafya w ye? On mafya wi. Nan kisa w fonksyone? Mwen moun fonksyone a tèt mwen, on mafya. On mafya ou la. W ap gade m, ou wè m on mafya, m w ap gade m, ou ap gade m on bò, pa fè kaka monchè. Depi w wè m, depi w wè m, ou wè kès m ye. Men bòs la m pa konnen w non, bòs la, bòs la m pa konnen w. Efase l, bòs la. Pise l, pise l, bòs la, pise l. Ou konn sa m bezwen? Efase l, bòs la. Ou konn sa m bezwen? Di m non, bòs la. M bezwen nèg ki pou travay avè m. Pwoblèm fizi w, sa w pase?